Bonswa, bonswa. Nou sòti pou dezyèm show pa nou an ki se Espas Pam. E se yon plezi pou New Life Entertainment li menm li resevwa Mesye Biprad nan show a. E m ap pwofite salye tout moun k ap swiv New Life Entertainment atravè Facebook, Instagram, Twitter, Snapchat. Nou salye tout moun e nou konnen randevou pa rate depi se Espas Pam. Tout entènèt gentan ouvri. Jodi a, kòm mwen di nou sa, nou gen Mesye Biprad. Nou konnen Mesye Biprad li menm ki kòmsi s on nèg nan ki la lontan nan mouvman an, kòmsi k ap travay kif kif darachpye, li pa janm lèse. Li fè on ti tan nan animatè de animatè, li te fondatè Univers Hip Hop e de la etan li pase li vin kreye Koze Hip Hop e kounya li mete yon aktivite sou pye nan vil Senmak e nan ba Atibonit presizeman. Kounya show sa ke li mete sou pye a ki se Ann Pataje Ansanm. Se yon plezi pou Biprad li menm li pral reponn kèk kesyon ke nou menm nou te prepare pou li nan show a ki se Espas Pam. Biprad bonswa. Bonswa Espas Pam, bonswa avèk tout entènot yo. Kòm ou di l, se yon plezi pou ke mwen la nan espas la. E m panse kote ki gen hip hop k ap pale, kote ki gen pataj, se toujou yon plezi pou m la. E sitou mwen toujou pran plezi m pou ke mwen menm mwen di m pa agwonòm, m pa medsen. Men quand il s'agit de pale hip hop, mwen la. E ke ansanm nou pral pataje de gwo moman ansanm e nou pral edifye swa Facebookyen yo, swa YouTuber yo, peu importe ki kote ou kapab branche Espas Pam. E deja nou pral pale anpil koze kwa. Ok, mèsi Biprad. Men premye kesyon ke m gen pou Biprad, paske non an li etranj pou mwen, Biprad. Ok. Èske ou ka ban m kòmsi kibò w sòti avèk non sa menm? Ok, e non pa m se Joseph Firol. Se non manman m ban mwen. Se pa je m'appelle, m pa t chwazi rele tèt mwen konsa. Men se leve m leve mwen jwenn mwen rele Joseph Firol. Men kòm dabitid, lòske ou menm ou kòmanse ap entegre milye sa ki se milye hip hop, e li evidan pou ke ou menm ou chanje non, de non mèt ou te ba w a non ke ou menm ou santi ke w plis lib avè l. An kèt de libète sa a, mwen te chwazi pral rele tèt mwen Biprad. Men pa bliye Biprad li menm li se pitit yon dam ki se Lavila Janvier. Epi mesye a li menm ki mouri deja ki se Pradel Joseph. Pa rapò avèk tout lanmou ke m te genyen pou papa m. E ke m te di, inik fason pou ke m kenbe papa m an vi nan mwen se pote non l. M pa t jwenn chans pote non l dè ke m te fèt. M te di pandan ke m gran. E fason k ap vrèman enpòtan pou ke m toujou kenbe l an vi se pote non l. Epi se lè sa mwen menm m pral rele tèt mwen Biprad, ki se B pou bòs, Prad pou Pradel. Men se konsa m te konn rele li. Se bòs Pradel, chak lè l sot travay, m rele l bòs Pradel, ensidswit. Se te yon patnè, se te yon frè, se te yon zanmi, se te yon papa. Epi m te di, yo toujou di pitit gason e pitit manman, men sa se kontrè, e ke jiska prezan papa m mouri, m still renmen l. Ebyen, Biprad li menm pral kòmanse rantre tèt li nan yon won san baton, nan yon espas kote ke w pa konn ki kote li pral mennen. Il est vrai que Biprad li pase de prezantasyon, e m wè w sot fè yon trè bèl rale kote yon seri de reyalizasyon ke m fè. Men Biprad ta pral rantre nan radyo antank animatè, e se ta pral an 2006. An 2006, e tousuit aprè nou te fè yon ti tan rapè, Latòti, e nou te fè yon ti tan rapè kote ke nou ta pral vrèman kòmanse foule espas senik pou ke nou menm n ap vann sa ke n gen kòm etan mesaj. E ke de la etan, m ta pral kotwaye pa mal de moun, e ke se la m ta pral di pa rapò avèk sa m vin ap aprann de rap. M vin ap konn sa rap ye, m di, pa rapò avèk anpil moun te ka konnen ke mwen menm mwen te gen yon trè bèl plim lè ke m te konn rap, m di, misyon m se pa rapè li te ye. Paske m santi gen twòp bagay pou m aprann, gen twòp bagay pou m pataje. E de ce fait, m di l ap plis bon pou ke mwen menm mwen ta chita dèyè mikwo a pou m ap pale avèk de jèn ki ta vle vin rapè. E se de la etan, m ap pwofite salye e fè yon gwo big up love avèk des frères tankou Dreams e Jiskobou, Difat Johnson epi 35 Zile ki ta pral ban m posibilite fè m kwè nan tèt mwen, fè m kwè ke m gen yon pakèt bagay ke m kapab pataje. Ebyen se la Dreams pral ban m posibilite e mikwo pou ke mwen menm mwen fè yon emisyon pandan ke m pral jwenn sipò yon nèg tankou John MC. John MC ki se direktè radyo sa ki se Radyo Linyon ki ta pral ban m posibilite pou m fè premyè zam mwen. E mwen menm mwen pa t rete la. Se la tou nou ta pral gen posibilite nan fè animasyon rap. Nou se, nou pa di n se premye animatè rap ki gen nan Latibonit, men n kapab di se premye gwoup moun ki deside fè moun konprann an reyalite kisa mizik rap la ye. E ke m ap voye yon respè bay Dreams tou li menm ki te kòmanse trè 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 lontan, ki kòmanse anvan m. E ke nou ta pral fè ansanm me 2013, 3 4 me, nou raple n, ki ta pral fè pi gwo event rap ki egziste sou tout tèritwa ayisyen an, ki ta pral Rap Music Day, ki se jounen mondyal rap. Se te 3 4 me 2013, pou listwa e pou laverite, e fòk nou di l, paske gen anpil moun ki pa edifye, gen anpil moun ki pa vreman konnen istwa yo, yo la, men souvan istwa yo se de istwa ki pa ekrit vreman. Men faudrait-il bien qu'il y ait des gens qui te vreman temwen de yon seri d'aktivite, de yon seri de istwa, konsa y ap aprann nou pataje avèk de moun. Wi, m fyè paske m kapab di m fè listwa. Fè listwa vle di kisa? Nan yon teritwa kankou ki te pase Master G, yon teritwa kankou ki te pase lè Magic Click, lè Original Rap Staff, pou wè ke ou survole tout moun sa yo, pou ke w vin fè pati yon jenerasyon ki ta pral konsyan de yon bagay ki konkrèt, kote ke nou ta pral di, fòk nou òganize kichòy. Se lè sa nou pral òganize avèk Pure Nation, ki se yon antite de 35 zile, epi Jenerapsyon, se yon ide de Dreams, men ki ta pral entegre m ladan l, e ke m ta pral fè pati yon manm enpòtan nan kolektif sa. Se de antite sa yo ki te mete ansanm ki ta pral òganize e premyè jounen mondyal rap an Ayiti. Nou pa t rete la, e ke n te twouve l te enpòtan pou ke n te fè kontinuite yo. Se lè sa nou pral genyen yon antite ki se Inivè Hip Hop, ki ta pral vini premyè òganizasyon hip hop an Ayiti. Te gen ASRAP. ASRAP se te Association des Rappeurs. Te gen RJM, Rassemblement, etc. Men òganizasyon hip hop la menm, li ta pral pran nesans nan vil Senmak, se te yon 30 avril 2014, kote ke nou te deside rantre nan lameri de Senmak pou ke nou menm nou te, kòman m te kapab di, legalize tèt nou. Paske nou pa t vle te yon òganizasyon an debandad. Nou pa t vle fè nenpòt kwa, men nou te deside fè yon bagay de trè serye. Dans ce sens, nou te deside legalize nou. Se lè sa nou pral òganize Hip Hop History Month an 2014, an 2015 nou fè Rap Music Day pi rèd, e nou fè Hip Hop Appreciation Week, se te twazyèm semèn mwad me, e toujou nan ane 2014, de la n ap avanse, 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 e jiskaske nou menm nou te deside kanpe yon show hip hop. Se te yon rèv li te, li pa t vrèman rive abouti avèk koze hip hop, ki ta pral premye show hip hop televize an Ayiti pa rapò avèk yon seri de sòti ke m te fè dan dè televizyon nan kapital la. M te twouve ke nou gen ase de bagaj pou ke nou te bay kòm etan konesans, ki se youn nan baz makadamik mwen renmen di l hip hop. E pa bliye, e konesans se youn nan tèm ki pral e fè, m kapab di ki pral fè tout peryòd la, pral travèse hip hop jiskaske m pral gen pou m etann yo la. E vwala ke mwen menm nan kontinye kreye, nan kontinye pote e de nouvote, mwen pral abouti sou pwojè sa ki pral rele Ann Pataje Ansanm, e nan objektif pou ke nou te eseye mete an lyezon, an rezo, les deux générations ki se l'ancienne et la nouvelle génération, paske souvan nou tande jèn yo ap di granmoun yo echwe, e E nou tande granmoun yo ap di timoun yo dejwe, eksetera. E pou ke nou pa t lese n anpòte pa vag sa, nou te di faudrait-il bien ke nou menm nou mete de jenerasyon sa yo e chita ansanm, paske granmoun yo gen pou yo bay jenès la, men jenès la tou gen pou montre an retou ke yo menm yo ase mature, yo ase adile pou ke yo resevwa chaj fiti sa ki pral rezève sou do yo a. Dans ce sens, nou avanse tan byen ke mal, nou trè trè lwen nan pwojè a, e m kapab di w an gwo, an gwo, e avèk yon pakèt lòt pwojè ankò ke BIPRAD gen, e m toujou renmen di l, m pa renmen award, m pa renmen grad, m pa renmen sesi, m pa renmen sela, men sof ke m ap di, award ke m ap gen pou m pran an Ayiti, se le jou ke m ava wè yon chapter hip hop a wè tan li, a wè fondman li, a wè kreye li an Ayiti, se lè sa m ap di pou sa ke m t ap batay trè lontan an, mwen rive jwenn posiblite jwenn li. An gwo, e m panse si m ta pran pou m pale de kote m soti a kote m ye, a kote m anvi ale, m panse m te gen dwa ka, tout sa k te ka gen la kòm etan enèji ke n degaje, m panse l pa t ap sifi. E an gwo se sa. Ok, mèsi Biprad. M panse kanmenm rapèl sa ke w fè pou nou an, se yon trè bèl rapèl. E m panse tou l ap enpòtan kòmsi yon militan tankou w, kòmsi nan mouvman hip hop, w ap travay darachpye pou kòmsi pou voye hip hop monte, sitou nan vil Senmak e nan depatman Latibonit. Men youn nan kesyon ke kòmsi mwen menm mwen vle poze w, èske w kapab di kòmsi tout moun k ap tande w atravè rezo sosyo, ki bò hip hop menm sòti, ki bò ke l pran nesans? Ok. Li toujou enpòtan nan nenpòt ki domèn w ap evolye a. E m ap di l, m ap di l pou tout jèn ki ta renmen fè karyè nan yon domèn, peu importe li kapab ye. E nou an 2014, m sonje nan yon entèvyou ke m ta fè avèk KS, m te di sa, m te di, ou ka aprann sur le tas, ou ka aprann konsa konsa, ou ka aprann pa entèlijans, ou wè espas pa m fè yon aktivite pou w pran. Men lè w pral retransmèt li, li evidan fòk ou konnen kòmsi le b.a.-ba du domaine. Fòk ou konnen sa ke m te kapab rele langaj domèn nan. Se menm jan pou medsen an. E li gen tèm ki lye avèk la médecine. Ebyen, nan hip-hop, li gen tèm li. Pou ke ou kapab konprann tematik sa yo, faudrait-il bien ke ou menm ou entegre espas la pou ke ou aprann konnen l. Ebyen, e si ke n ap fè listwa de mouvman sa a, ki se mouvman hip-hop, m panse ke se, Biprad p ap pale selon li menm, non. M pa t yon fondatè, m sèlman selon etid. Ou konprann? E ke n ap di hip-hop se yon mo, ann pran l antanke onomatope. Hip hop. Onomatope a se de bricolage de mots ke ou pran avèk de sonorités différentes. E, pa egzanp, ou di brik, brikabrak, krik krak, etc. Tout sa yo se onomatope. E rapè a pral itilize l tou pi devan. M panse nan pwochen nimewo m ap gen pou m pale de sa. E ke se yon onomatope li ye. Se hip hop. Ki kote l soti? Antanke mo, se ou pral refere w avèk de nèg tankou Kate Cowboy. Kate Cowboy, se te yon rapè nan yon gwoup ki se te Furious Five epi Grandmaster Flash. Ou pral refere w tou avèk yon frè ki se Lovebug Starfsky. Ou pral refere w tou avèk yon nèg tankou yo rele DJ Hollywood. Tou le twa se de nèg ameriken. Men se te de mo ke yo te konn ap repete nan peryòd rap potko avèk definisyon, ritm and poetry, etc. Men lè sa se te yon koze de disko rap. Pa bliye disko s on mizik a baz amerikèn. Men te gen yon sòt de mixture, yon sòt de melanj ki te genyen entre la musique du terroir, ki se mizik ke yo pratike Etazini, pa egzanp funk, pa egzanp disco, pa egzanp nou gen jazz, blues, eksetera. Yo fè melanj sa. Se melanj sa ki pral ba w disco rap. Menm jan byento ou pral gen avèk mwen lè n pral gen pou n pale rap, lè n pral gen pou n pale rap, nou pral wè ki diferant konotasyon akwonim RAP a genyen, kote l soti, eksetera. Ebyen, nan disco rap nou la nan ane 68 pou nou antre 70 e ke ou pral jwenn y ap repete mo a. Tout rale ke n fè sou etimoloji mo a an swa, men nou ta pral tann 11 out 1973. Se dat ki pral grave nan listwa koze ipòp ke n ap pale a. 11 out 1973, 1520 Sedgwick Avenue, New York City. Se plis la, se andwa a, se espas la, men se pa espas pa m nan non, ki ta pral genyen premyè aktivite ipòp ki pral reyalize avèk yon frè ki pral rele Clive Campbell, di DJ Kool Herc. DJ Kool Herc pral konsidere kòm etan papa. Se papa hip-hop. Men si w pale papa hip-hop, men faudrait-il bien ke l gon manman. Ou pral gen yon dam ki pral rele Sylvia Robinson. Sylvia Robinson se yon fanm ki pral mete kanpe premye labèl, premye studio anrejistreman pou les rappeurs. Li pral rele Sugar Hill Record. Li pral kreye premye gwoup rap nan listwa ki pral rele Sugar Hill Gang, ki pral soti premyè mizik yo an 1979, nou di mizik studio, mizik boufe, ki pral rele The Rapper's Delight, ki pral katone prèske tout les bandes hertziennes Etazini, kite Etazini pran Lafrans, kite Lafrans pran Ayiti, paske de nèg tankou Top Tchoukou, nan echanj ke m te gen avè yo, de nèg tankou Money Mike tou, nan echanj ke m gen, yo di w, nan peryòd evenman sa yo t ap fèt, yo te gen Tele Ayiti lakay yo. Yo te swiv premyè sòti Rapper's Delight avèk Sugar Hill Gang. Kidonk, gen achiv an Ayiti. M espere yon jou, espas pa m ava rankontre mesye sa yo, paske yo gen pou yo di tou. Yo gen koze nan vant yo. E m panse ke y ap gen pou yo pale sou plato a tou. Epi, ou pral jwenn yon nèg ki rele Kòk Lawòk, ki pral vini premye freestyler nan rap, premye freestyler. Men yo pral konsidere l tou kòm etan premye rapè, paske se te premye moun ki te chwazi lè yon nèg tankou DJ Kool Herc te konn ap jam, e ke DJ Kool Herc te konn itilize l pou l ap rap, pou l ap lage ti bagay prepare, eksetera. Se te lakay DJ Kool Herc menm. Se te nan menm imèb sa a, tout aktivite yo te pase. Men, kisa ki te fè pwogram sa te fèt? Se te yon sè frè sa ki se DJ Kool Herc, nou pale de Sandy Campbell, ki te ap chanje klas. Yo te vle fè yon fèt pou li. Se fèt sa ki pral bay nesans kòm etan premyè aktivite hip-hop. Ebyen, de ce fait, yo konsidere manzè fè pati istwa hip-hop tou, nou vle pale de Sandy Campbell. Ebyen, premye moun ki pral chwazi, lè sa hip-hop potko mouvman, se te aktivite toujou, se te anbyans, se te plezi, se te pran de son, tankou, se te fèt, si ke nou t ap rele konsa, ou pran de son de James Brown, ki se te yon fen dansè a lepòk. Nou pran yon nèg tankou, nou pran de gwoup tou, nèg yo te fè melanj avèk mizik yo, poutèt sa yo te pale, yon nèg tankou KRS-One pral rive pi devan, Confiture musicale. Se melanj de groove sa yo, de mizik sa yo, de tandans sa yo, ke w pral jwenn Kool Herc pral mikse. Men lèse m di nou an pasan tou, Jamayik gon gwo wòl li jwe nan evolisyon. Jamayik gon gwo wòl li jwe nan epanouyisman. Jamayik gon gwo wòl li jwe nan devlopman. Jamayik ankò gon gwo wòl li jwe nan popilarize kilti sa ki se hip-hop pa rapò avèk ses descendants. Lè w pran premye moun yo pral konsidere kòm etan papa hip-hop, li vini l de Kingston, Jamayik. Li fèt Kingston, Jamayik. Papa l te gentan genyen sa ap rele sound system lan. Pa bliye, sound system li jwe yon wòl preponderan dan mete moun yo an lyès, nan mete moun yo, nan fè moun yo ap groove, byen antandi. Ebyen, si ou pral nan listwa Jamayik menm an swa, w ap wè Jamayik li genyen anpil gwo tonton non nan zafè sound system. Se kòmsi m te kapab di w moun sa yo te an avans sou tan yo a nan kreye de sistèm sonò ki pral mete yon foul moun an menm tan sou menm espas ap danse, ap enjoy yo. Men se de menm sa a hip-hop te erite an 1973, 11 out pli presizeman, e paske mesye sa te gentan gen papa l ki te gentan gen tout avantaj sa yo. Men, le mo hip-hop pral vin yon kilti avèk la venue de gran frè sa a ki se Afrika Bambaataa. Pa bliye, Afrika Bambaataa se te youn nan moun ki te prezan pami lèzaktè ki te genyen nan Sedgwick Avenue, nan lakay sa a, oubyen nan mezon sa a, nan imèb sa a, ki se imèb ki ta pral genyen DJ Kool Herc ki abite ladan l lan. Kidonk, ou pral jwenn, misye te gen premye òganizasyon li, ki te rele The Organization. Se te 3 mwa aprè legzistans de aktivite sa a menm. Nou vle pale, si n di 3 mwa, lè n pran out 1973, ou pral jwenn novanm 1973 ke premyè òganizasyon hip-hop pral pran nesans atravè lemond ki pral rele The Organization. Se te frè sa a ki rele Afrika Bambaataa ki pral pran non hip-hop la, le mot hip-hop, li pral kòmsi kole l avèk etikèt mouvman an, avèk etikèt kilti la. Pa bliye pa definisyon, si n ap pran de manyè literal, yo di w hip-hop, c'est un mouvement artistique et culturel. E si ke nou ta pran pou n defini mo yo, nou di kilti, se tout sa ki simante yon gwoup dendividi, kote relijyon, kote mès, kote koutim, kote kilti inisyal menm, tout sa k soude nou ansanm, tout sa k mete nou ansanm, se kilti. E ki pral diferan avèk sa yo pral rele nati. Tout sa ki natirèl, se bagay ke w fèt avèk li. Pe enpòt kote w ale, l ap toujou rete anndan w. E tout sa ki kiltirèl, li ou prè pou pèdi l de yon moman oubyen de yon espas a yon lòt. Pa egzanp, lè Ameriken al Etazini, gen yon seri de bagay yo egzije w kòm etan moun k ap viv sou tè a, osivit yo adapte w, otomatikman ou tounen ann Ayiti, yo repran sa yo te gen ann Ayiti a ankò. Sa vle di se yon fason pou montre w kilti w la avèk nati w la, se de bagay diferan. Ebyen, ou pral jwenn Lafrans ki pral youn nan peyi, m kapab di, oubyen nan nasyon sè ki pral sipòte, ki pral akeyi kilti sa a, ki pral rele kilti hip hop. Sa vle di dezyèm peyi ki pral aksepte hip hop lakay li, se Lafrans. Se nan zòn ki pral rele Nanterre la. Se la k pral terre d'accueil pour la culture hip hop en France. Avèk mesye sa a, fò n byen di tou, yon mesye ki rele Sidney. Sidney ki pral premye animatè hip hop televize atravè lemond. Se paradoksal sa. On kilti ki pran nesans nan yon peyi, e peyi a pa premye peyi k ap gen emisyon hip hop ladan l, kòmsi nan televizyon. Enben, premye emisyon televize ki pral fèt dan lemond, li fèt an Frans. Se te avèk lè Sidney. Se te nan ane 84. Ebyen, ou pral jwenn, li pral rive an Ayiti tou. E menm si ke avèk yon frè, menm si se le rap kanmenm, se le rap ki pral rantre, Men trè byento n ap gen pou n pale de rap e ou pral sezi wè ke le rap ayisyen pral, oubyen Ayiti pral premye peyi tou pral aksepte le rap apre Etazini. Se Ayiti ki pral dezyèm peyi k ap fè rap sou tout planèt la apre Etazini. Men dezyèm peyi k ap fè hip-hop sou tout planèt la apre Etazini rele Lafrans. Se lè sa, se la ki gen ti nuans lan m vle pou nou konprann li. Pa definisyon, e si ke n ap prale, e gon frè ki se Grandmaster Flash. Misye di, ann di KRS One dabò, ki se yon figure de proue, e se nèg ki gen de dokiman ekri, ki fè hip-hop byen, se nèg k ap defann hip-hop atravè des grandes universités dans le monde. Misye pral di w, hip-hop, le rap, c'est quelque chose tu fais. Et la culture hip-hop, c'est quelque chose tu vis. Vwala ke kòmsi ou pral jwenn hip-hop, sot pale de kòm etan hip-hop nan peyi Lafrans, eksetera. Men, ou pral jwenn yon frè ki se KRS One. Misye pral di w, hip-hop is something you live and the rap is something you do. Hip-hop se sa ou w ap viv la. E rap se sa w ap fè a. Anpil fwa m tande moun yo ap di w, oh se hip-hop m ap fè. On vit hip-hop. On ne fait pas hip-hop. On vit hip-hop. On fait du rap. E ou pral jwenn yon lòt frè ki se Grandmaster Flash ki pral rive senkwonize le dire de KRS One, li pral di w, hip hop se kilti a, rap se mizik la. E li pral di w, hip hop se, apa de mizik la, li pral di w tou, hip hop se biznis la. Oubyen rap se biznis la, eskize m. Men hip hop se kilti a. Sa vle di, ou fè mizik pou fè lajan, Ou fè mizik pou fè lajan, men hip-hop ou viv li kòm etan kilti. Kidonk ou wè kote tou lè 2 moun sa yo rive jwenn. Lòt la te di w rap se sa w fè a, e ou fè l pou fè lajan, ki se biznis lan. Lè m pral rive jwenn Grandmaster Flash, hip-hop se sa w viv la, ebyen m viv li kòm etan kilti. Pou m rive jwenn yon nèg tankou Grandmaster Flash ankò. Sa vle di pou m montre w ki diferans ki genyen nan 2 tèm sa yo. Men, menm KRS One sa ankò pral di w hip se knowledge, hop se movement. C'est le mouvement de l'intelligence. C'est l'intelligence qui bouge. C'est la connaissance qui bouge. Ebyen, si l konsa, ebyen, ann di hip-hop, Baz makadam hip-hop menm, sa yo rele, sa k solidifye hip-hop li rele knowledge, sa ap rele konesans la. E m panse ke se t on plezi pou ke nou te gen premyè pati a. E nan yon pwochèn edisyon, n ap kapab gen plis ide de kisa hip-hop ye, paske hip-hop se la globalité de la chose, la philosophie, la littérature, la musique, et cetera. Yo fè pati hip-hop. Se yon mond ki vas. Se pi gwo espas ke yon moun te ka entegre, rantre ladann pou viv. Sa fè byen, sa fè bon pou viv hip-hop. Mèsi.